Guys, poukisa trade la la w ap plede strese pou kesyon kat travay, TPS, azil, rezidans? Poukisa w ap strese? Poukisa? Bon, men trade la la. Pou w kapab trade, ou pa bezwen kat travay, ou pa bezwen anyen non. E menm si w rive Ayiti, w ap still ka fè l wi. Kite men lè w pa renouvle kat travay, kite men lè w pa renouvle TPS. Si w pa kreye fason pou alèz nan lavi, pa gen moun ki pral kreye l pou ou non baz, ok? Vin aprann, vin aprann kòman pou trade. Li pa difisil. E lè se nan men nou ou pran klas la, nou tou fè w kado yon account Topstep. Lè sa ou pa menm bezwen retire kòb nan pòch ou pou al trade, nou ba w yon account Topstep avèk tout kòb sou li. Right? Sèl sa w ap bezwen fè, jis trade epi fè lajan. Sèlman sa wi. Pa gen anyen ankò. Depi w fin pran klas la, ou pa gen yon goud ou ki pral nan market la non, se nou menm k ap tou ba w yon account Topstep avèk tout kòb sou li. E nou gen 7 teknik ke nou pral montre w, ou p ap janm pèdi. Donk, vin pran klas la. E klas la for free. Klike nan link ou wè ki anba videyo a, vin pran klas la, li for free, pa gon goud w ap peye pou klas la. E lè w fin pran klas la, pa gen kenn kòb k ap soti nan pòch ou ki pral nan market la. N ap jis kreye yon account Topstep pou ou avèk tout kòb sou li. Just klike nan link ki anba videyo a, vin aprann kòman pou trade, vin chanje lavi w. Sispann strese pou kesyon imigrasyon. E nenpòt kote w ye nan mond lan, ou ka aprann trade. Klike nan link ki anba videyo a, vin aprann kòman pou trade.